bonswa tout moun. Mwen swete nou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Pa rapò avèk tit lan, nou gentan wè sou kisa videyo jodi an ap baze. Men, mwen toujou konsakre yon ti tan pou mwen kapab remèsye tout moun ki abòne deja ak chanèl la, moun ki toujou kòmante, moun ki toujou renmen e sitou moun ki ede m pataje chanèl la. Merci du fond du cœur, kontinye ede m grandi fanmiy nan. Ou menm ki toujou tounen lè m lage yon videyo pou ou kapab gade e ki poko abòne, m ap envite ou fè sa e ou deja wè ke ou pap regrèt. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, ki tap ki pat menm panse ke kominote pa nou an te gen yon chanèl konsa, m ap envite ou abòne e mwen garanti w ou pap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi an se kèk konsèy. Kèk konsèy ke mwen estime ki trè enpòtan e mwen di poukisa m pa pataje yo avèk nou. Premye konsèy mwen pote pou nou se mete Bondye nan tout sa n ap fè, ou di mwens envite Bondye nan tout sa n ap fè. Depi nou envite Bondye, nou p ap pran movèz desizyon, Bondye p ap kite nou tonbe nan erè e Bondye p ap kite nou pou kont nou. Si nou ta wè ke nou envite Bondye nan yon bagay, nou pa jwenn rezilta espere oubyen rezilta voulu an, mwen garanti nou se pou pi devan n ap wè se pou meyè ke Bondye te fè li pase jan nou wè li pase a. Dezyèm konsèy ke mwen pote pou nou ke lavi se yon kado presye e inestimab. Anyen pa ka ranplase lavi. E anyen pa ka, ou pap dakò echanje anyen pou vi w. Donk, pwoteje vi w. Twazyèm konsèy, lasante se meyè dè richès. On moun te mèt te posede lemond antye, li pap pè pèdi l pou l ka, si l malad, pou l rejwenn lasante ankò. Donk, toujou fè tout sa k depann de nou pou nou pa pèdi sante nou. Pinga nou fimen, pinga nou bwè twòp alkòl, pinga nou manje twòp grès, pinga nou pran dwòg, pinga nou manje manje ki twò epise, pinga nou manje twòp sèl, pinga nou manje twòp sik, evite otomedikasyon, pridan epi pa twò kirye paske gen moun ki pèdi sante yo pa kiryozite. Katriyèm konsèy ke m pote pou nou, pwofite de chak enstan nan vi sa. Pa viv pou moun, men pa fè bagay k ap nwi moun ki nan antouraj ou. Senkyèm konsèy, fè chak jou tankou se dènye jou. Fè sa w renmen, evite depans initil, tankou gen moun k ap depanse pou yo enpresyone moun ki bliye egzistans yo, moun ki pa menm konnen si yo egziste. Tout tan w ka ekonomize, ekonomize. Pa viv pou fè moun plezi. Sizyèm konsèy, ke se swa an amour, an amitye ou an fami, evite dispit initil yo, pou yo pa gache bon moman ke n ap pase ansanm yo. Epi, toujou gen respè anvè tout moun. Paske respè se yon kle ki ouvri prèske tout pòt. An Ayiti, nou toujou, lè yon timoun fè yon irespè, nou konn toujou di timoun nan, mwen se manman w, mwen se matant ou, mwen se tèl manm nan fanmiy ou, ou sipoze respekte m. Wi, li obligatwa pou yon timoun respekte, pou yon moun respekte moun ki nan fanmiy ni. Men, lè n ap fini obsèvasyon an, an nou di pito, ou sipoze respekte tout moun, paske tout moun merite respè. Ke l te granmoun, ke l te timoun, ke l te rich, ke l te pòv, moun sipoze respekte tout moun. Donk, kiltive respè anvè tous. Lòt konsèy ke m ap pote pou nou, enstriksyon, asavwa voye timoun lekòl, se yon kado obligatwa ke tout paran dwe ofri timoun. Men pandan nou ofri l kado sa a, nou sipoze fè lòt aranjman konplemantè pou lè timoun nan fini lekòl oubyen bagay, fini lekòl, fini fakilte, pou l kapab gen lòt avèk aranjman ke nou fè yo pou garanti yon aveni meyè. Lòt konsèy mwen pote pou nou ankò, pa janm bliye ke genyen moun ki lwayal, gen moun sensè, gen moun ki onèt k ap viv toujou sou tè sa. Mwen pa di nou pou nou nayiv, mwen pa di nou pou nou pa mefyant, men toujou akòde yon moun yon ti kredi, sitou lè w poko konnen moun nan, ou poko pran anba moun nan, toujou kite yon maj, paske gen moun onèt sou tè a toujou. Pale mwens, aji plis. Aksyon yo peze plis pase pawòl yo. Paske ou ka toujou ap di m, di m, di m ou renmen m, men si w pa poze aksyon, oubyen ou sansib pou mwen, si w pa poze aksyon, m p ap kwè. Men ou gen dwa pa janm di m ke ou sansib pou mwen oubyen ou renmen m, men akoz de jan w ap aji anvè m, mwen menm m ap temwanye, m ap di, a, entèl sansib pou mwen, entèl renmen m. Epi, aprann apresye tout ti detay, tout ti sa yon moun fè pou ou. Li mèt se yon minit moun nan pran pou l di, A, alo, kòman w ye? M te jis vle pran nouvèl ou. Apresye sa. Paske rekonesans atire lòt bagay toujou. Lòt konsèy ke mwen pote, pa toujou rete humble. Pa kite ògèy anfle nou. Menm lè nou fè yon bagay, nou estime oubyen moun nan di se sèl ou ki te ka fè l konsa, nenpòt felisitasyon ke yon moun te ka ba w, toujou kite felisitasyon an nan kè w, pa kite l monte nan tèt ou. Paske lè l monte nan tèt ou, l ap pral fè w santi ke ou siperyè, ou pa kanmarad moun, ou pa bagay, men lè w apresye l, ou kite l nan kè w, ou jis kontan pou felisite moun nan felisite w la, men ou p ap kite ògèy pran tèt ou. Epi, dènye konsèy, nou konnen m pa janm renmen kenbe videyo yo twò long, dènye konsèy ke mwen gen pou nou, toujou bat pou nou mèt ni emosyon nou, ni pawòl nou. Tout pawòl ke w ponkò di, se ou ki mèt pawòl la. A la minit ke w gentan lanse pawòl la, se pawòl la ki vin mèt ou. Donk, mezire nenpòt sa w ap di moun. Pa di moun tout bagay. Yon grenn pawòl ou ka di yon moun kapab detwi vi l nan tout sans. Donk, pale mwens, aji plis, panse avan nou pale. Mèsi pou tan ke nou te akòde. Mwen espere ke konsèy sa yo ap itil moun. N ap kwaze yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni nou. Babay.